Vwala, se te yon antreprenè ki degize l an mandyan. Ebyen, li pran wout, li di l pral chèche kèk anplwaye. Ebyen, lè l rive nan wout lan, li wè yon mesye. Li pwoche sou mesye an. Li di, Mesye, èske w ka ede m? Paske depi maten m grangou, m poko pran anyen. M santi m vid. Mesye an souke tèt li, li di, Retire kò w la, ou pa chèche travay ou fè, en, moun tou nan kriz, epi w ap mande manje. Retire kò w devan m nan. E mandyan an ale tou tris. L ale, li kontinye wout li. Ebyen, l ap mache, li pa dekouraje. Lè li rive nan mitan wout, li wè yon dam. Li di, Bonswa, silteplè ou ka ede m? Depi maten m poko pran anyen, m santi m grangou. Dam nan di, Nou pa gen ni lajan ni manje. Nou pa gen anyen. Mandyan an di, Tanpri, fè sa pou mwen, si w pap kite m mouri. Dam nan di, Ale. Mesye a ale, li pran wout li. L ap mache, yon chemiz deblaye sou li. E lè li rive, li wè jenòm sa a. Li di, Silteplè, m grangou, m pa gen kòb, èske w ka ban m yon ti manje? Jenòm nan souke tèt li, li di non. Li di, W pa chèche travay pou fè? Gwosè nèg tankou w, al chèche travay, ale, chèche travay. Sèvant Bondye sa a k ap obsève sèn nan, li wè jenòm nan, li wè jenòm nan, li tris. Li di jenòm sa a te ka pitit li. Li rele l. Li di, Vin pale w. Ebyen, jenòm nan apwoche. Dam nan di, Sa w genyen? M ka ede w? Mesye an di, Wi. Mesye an di, M grangou. Depi maten m poko pran anyen. M santi m vid. Èske w gen manje pou ban mwen? Oubyen yon bagay ou ka ede m? Ebyen, nèg lan souke zepòl li, li debousole. Ebyen, dam nan di, m pa gen manje, m pa gen kòb. Se yon ti manje m gen la pou m a pitit mwen, pou nou manje. Si ou vle, n a ba w ti kal ladan l. Mandyan an di, wi, ou mèt ban mwen. Dam nan fè l antre. Ebyen, mandyan an antre. Men dam nan rive, li pale a pitit li, li di, m jwenn mandyan an sou wout la, e pawòl Bondye di nou dwe ede. E m deside ede l pou m ba l nan sa ke nou genyen. Pitit lan di, manman, bon n pa gen anyen. Ebyen, yo tou de dakò. Manman antre, l al prepare nouriti a pou mandyan an. L al ba l ti kal nan sa ke li genyen an. Ebyen, manman an apwoche, li pote nouriti an bay, li pote nouriti an bay mandyan an. Ebyen, mandyan an pran l, li di mèsi. Li manje. Li kòmanse manje. N ap gade l la k ap manje. Li te bon grangou. L ap manje. L ap manje. Men manman an a pitit lan pa konn si nonm sa se yon gran antreprenè li ye. Men misye fin manje, li bay plat la. Li di, mèsi, paske nou te ede m. Nou sove yon vi jodi a. Sa fè m plezi. Li di, ke Bondye beni nou. Li di, n ap wè yon jou kou jodi a. M pa konn ki jou n ap wè. Ebyen, li fè yo bonswè, apre li deside ale. Manman an antre a pitit lan, li remèt plat la anndan. Men mandyan an santi l kore, l ale. Apre 3 jou, li retounen nan menm wout sa a, sou bèl machin li. Ebyen, l vin pake l devan kay dam ki te sèvi l la. Ebyen, li desann machin nan, li antre nan lakou dam nan. Li di, Onè, èske pa gen moun? Ebyen, dam nan ki te anndan a pitit li an, yo pwoche. Yo pwoche bò mesye a. Yo etranj paske yo wè yon nèg ki byen abiye. Mesye an di, èske nou sonje moun sa a? Yo di, non, yo pa sonje. Dam nan di pa sonje. Mesye an di, pa sonje moun ou te ofri ti manje ki t ap mande an? Kounye a, yo sezi, yo di, o, se ou menm? A, bagay yo kontan. Mesye an di wi, m se yon gwo patwon, m se yon gwo antreprenè de yon biznis. M t ap chèche yon moun pou m bay travay. Men se yon moun ki gen bon kè. Se sa fè m te degize m an mandyan pou m te kapab jwenn moun sa a pou m bay travay la. Men, se sou nou ke m te tonbe. Sa fè m plezi. Li di, Ebyen, jodi a, m ap anplwaye nou nan antrepriz mwen. Men, anvan m ale, m te pote yon ti lajan pou nou, m ap ba nou li. E manman an souri ansanm madanm nan, li kontan. E mesye a foure men nan pòch li, li rale yon pil kòb, li fè yo kado. A, istwa sa s on bèl istwa. Nan lavi, nou dwe ede. Kèlkeswa sa nou genyen, nou dwe pataje. Pa tann se lè nou gen yon kantite pou n di nou pral bay. Nou dwe ouvri kè nou pou nou ede frè nou ki pa genyen. A, m swete nou aprann de leson sa. Bondye beni nou.